Bonjou guys, e byenvini pou videyo jodi a. Nan videyo jodi a, nou pral pale de 18èm joune trade mwen. Nan 18èm joune sa, mwen pral eksplike konbyen kòb mwen fè pou 18èm joune a, e ki pwodwi mwen t ap trade, e ki lè m t antre ladan li, e ki lè m sòti. Apre sa, jodi a, mwen pral fè yon limit order live. Pandan m ap pale ansanm avèk nou la, m ap fè yon limit order. M pral fè yon limit order nan Riven. M pral achte li paske market la deja prèske, market la deja fèmen a 4 è. Sa vle di nan after hour a 6 è, m pral fè yon limit order. Si l pase, l pase, e si l pa pase tou, n ap kite l. Apre sa, kisa ankò? M pral pale de day trade. Kisa ki day trade la e kòman w ka exempt, kòman w ka egzante sa tou si w pa ta vle genyen li. Ann ale ansanm, n ap pataje ekran ansanm avèk ou. Jodi a se 18èm joune trade mwen. Avan sa tou, avan m pataje ekran ansanm avèk nou, m ap di nou sa guys, mwen bezwen anviwon 7 moun pou m ede gratwitman. Mwen bezwen anviwon 7 moun pou m ede gratwitman. Si w enterese ke ou ta vle ke pou m ede w gratwitman, tèks mwen nan nimewo WhatsApp ke m pral afiche sou ekran oubyen tèks mwen nan seksyon kòmantè a. Avan m ap rantre, m ap di w mèsi paske ou menm ou deja like videyo sa, mèsi paske ou deja pataje, e mèsi pou kòmantè ke ou fè anba videyo a. Mèsi ou menm, si ou fèk branche sou chanèl sa, si w annik se premye fwa ou prezante sou chanèl sa, n ap envite w abòne, subscribe, pou pa ra, e apre sa mete l sou notifikasyon an, mete klòch notifikasyon an sou tout pou pa rate okenn nan videyo. N ap pataje ekran ansanm avèk ou, kounye a n pral montre w pwodwi ke n t ap trade la. Pwodwi ke n t ap trade la, li rele se LX, LIXT. LIXT, pwodwi sa a nan maten an. Maten an, lòske makèt la ouvè a 9 è 30, 9 è 30 konsa, lòske makèt la ouvè a 9 è 30, li te a 3 dola 01. Apre sa, l plonje desann. E pandan ke l ap plonje desann, mwen te mete yon limit order. Nan yon limit order pou m te achte li a 2 dola, 2 dola 45. Pou m te achte l a 2 dola 45, èske se sa? Pou m te achte l a 2 dola 45, a 9 è 45, li potko janm rive. Li te rive nan 2 dola 57, apre sa l remonte, li te rive nan 2 dola 52, apre sa l monte, li refè yon desann ankò a 2 dola 54, li te fè yon monte a 2 dola 71, apre sa dènye chit li fè a, li te desann nan 2 dola 36, lè sa li te pran m a 2 dola 45. Apre sa fè sa pandan tout jounen an, pwodwi a, li monte a 39, epi l desann, li te vin monte ankò a 44, kote m t achte l a 2 dola 45, apre sa l plonje desann ankò, jis pwodwi a te rive nan 2 dola 12. Sa vle di anpil anpil defisi te gentan fèt pou jounen an nan pwodwi a. E konbyen kòb mwen fè nan pwodwi sa jodi a? Mwen fè anviwon 10 cents sou chak share. Lè w desann anba a, m t achte 2000 share nan pwodwi sa, ki lè m t achte li? M t achte 2000 share nan pwodwi sa a 2 dola 45, m te limit order a te pase a 10 è 30, 10 è 30, sa se limit price, li te pase a 2 è 30, li pase a 2 è 30, li pase a 10 è 29, epi m achte 2000 share a 2 dola 45, li te vin koute m anviwon 4900 dola. 4900 dola, e lòske m vann li, m vann li pou 5000 dola. E nan 5000 dola, m fè anviwon 100 dola benefis. M fè yon pwofi de 100 dola. M fè yon pwofi de 100 dola, e kilè l vann li? Mwen te mete limit order a. Nan limit order a, m te mete good for today. Good for today. Sa se time for sa. E limit lan, m te mete l pou l vann a 2 dola 50. E li vann li pou mwen a 4 è 40 apre, nan after hour, li vann li pou mwen a 4 è 40. Mwen fè yon jounen, nan jounen jodi a, nan 18èm jounen trade mwen guys, mwen fè yon pwofi de anviwon 2 dola, 100 dola. mwen fè yon pwofi de 100 dola. Apre sa, ki lòt pwodui ankò? Nou pral pale de Riven. Riven pral fè yon limit order. Kisa ki yon limit order? Pwodui a, si w remake Riven, li te monte la a 90 dola 58. Epi nan moman n ap pale a, l redesann a 90 35. 90 35. Mwen pral achte, se buy, m mete l sou buy. Sa se stock m ap achte a, li rele Riven Automatic. Li vann 90 dola 35 la. M mete l sou buy. Apre sa, m ale nan flèch sa la, m klike sou, m mete l la, m mete l nan limit order, m klike sou limit order, kounye a l mande m a ki pri m ap achte l. La, kòm market la fèmen, m ap mete li a 90 pwen 35. 90 pwen 35. Konbyen share m ap achte? Si m achte 100, l ap koute m 900 dola. Si m achte 100, l ap koute m 9000 dola. Si m achte 10, si m achte 100, l ap koute m 9000 dola. Si m achte 10, l ap koute m anviwon 903 dola. M ta vle achte pou 1000. Si m achte 15, 1300. Ok, ban m pran 10. Ban m pran 10. E si w ap obsève, guys, pandan ke m ap mete limit order a, pwodui a te 90 35, li gentan monte a 90 50. Sa vle di, si m te mete limit order a, li pa t ap pran m. Dakò? M ap chanje limit order a. M ap mete li 90 50. Sa se m vle fè live pou nou ka wè ansanm avèk mwen. Se kòman w fè yon limit order. Apre sa, mwen mete la, li good for today. M ap mete nan good for today. M ap mete good until I cancel. Sa vle di, la li valab pou anviwon 90 jou, guys. Epi anba, mwen desann, mwen fè review order. Sa m ap fè a li live. An pasan, guys, ban m di sa m ap fè a. Pa egzanp, ou wè la, mwen deja gen 36 share. E lòske l fill, li pral parèt la, oubyen l ap parèt anba la. Oubyen l ap parèt anba la. Dakò? Li toujou a 90 50, mwen fè review. Buy. Epi done. Li pran kòb la. Li pran kòb la nan buying power mwen. Ann al gade nan pwodui a. M te gen 36 share. La, li di, sa se order a m plase a. M ap achte 10 share a 90 50. Depi ke pwodui a rive nan 90 50, l ap achte l pou mwen. E si l ta pi ba ke 90 50, l ap achte l pou mwen tou. L ap achte l pou mwen, e lè sa m ap peye l nan 90 50. E si ke m pa ta vle order a, m ka klike la pou m cancel li, pou m ka anile order. Dakò? N ale obsève pwodui a. Ok. Li te monte a 90 60. Li pa pran m. 90 60. Dakò? An fè yon refresh pou mwen. Yeah, li monte 90 60, li pa pran mwen. Si m desann anba. Ya, li pa pran mwen. Li a 90 60. An m refè l ankò. Limit order. 90 pwen 6. Share 10. Good for today. Until I cancel. Lè sa m fè review. Lè sa m klike sou buy. Lè sa m fè done. La anba ankò la m vin gen 2 order. La l ta sipoze pran mwen, an m verifye m wè. Chak lè m mete l pi wo. Chak lè m mete l pi wo. Chak lè m mete l, li pase pi wo. Se 10. Limit order 90 pwen 66. E sa m fè review. Into buy. Done. Epi anba la m sipoze gen 3. Kiyès ladan yo l ap pran. M fè refresh, m wè kiyès li pran ladan yo. M pa ta renmen l pran tout. Ok la. Ya. Bon, antoulèka m ap cancel sa. Kite sa l pi pre a. Cancel limit order sa. Epi sa guys, mwen kite l. Si l pran l, li pran l. Si l pa pran l, ok. Ya. Apre sa, ki lòt pwodwi ke n pral pale ankò? Se Toujou 96 65. Verifye m wè ki dènye fwa ki kote l te rive. Pi wo l te monte a 90 65, pi ba 90 60. M te sipoze achte l. M te met limit order a. Ok. Ya, si l achte l, mwen l achte li. Epi apre sa, lòt bagay ankò, nou pral pale de day trade. Ale sou A40. Sa se trè trè enpòtan. E sa m ap ba w la, se yon enfòmasyon siplemantè e ke ou bezwen konprann. Mwen menm, mwen dekouvri l pa lontan. Mwen eseye zoom in. Oh, e zoom nan. Ya. La, li di, a day trade is a purchase and sale of the same security of on the same trading day because the value of your stock in cash is over 25,000, you are exempt from day trade restriction. Sa l vle di la, li di konsa, yon day trade, lè w achte, lè w fè, lè w achte ou vann yon stock, lè w achte epi w vann yon stock nan menm jou a, yo rele sa yon day trade. Yo di paske valè kantite stock ou gen, valè kantite stock ou envesti ladan l, e lajan cash ke ou gen nan buying power ou, li plis ke 25 000 dola, ou egzante de day trade restriction. Ou egzante de restriksyon day trade yo. Depi ke lè w konbine tou de ansanm, kantite kòb ou envesti, plis kantite cash ou genyen, depi sa li plis ke 25 000 dola, ou ka trade chak jou san pwoblèm. Byen verifye sa m ap di a. Nan buying, depi kantite kòb ou genyen nan cash, plis kantite kòb ki nan stock, depi li plis ke 25 000 dola, ou ka trade san pwoblèm. Men depi ke li pase below oubyen anba 25 000 dola, y ap bloke account ou an pou 90 jou. Dakò? M panse se te tout sa ke m te pote pou nou pou jodi a. Mèsi anpil paske ou t ap swiv videyo sa. Mèsi paske ou like. Mèsi paske ou abòne. Mèsi paske ou subscribe, ou subscribe. Ankò guys, mwen bezwen anviwon 7 moun pou m ede gratwitman. Si ou enterese, ou ta vle ke pou m ede w gratwitman, kite sa nan seksyon kòmantè a oubyen text mwen sou nimewo WhatsApp sa. Ban m repete l. 860 776 47 39. M ap repete l ankò. 860 776 47 39. Text mwen sou WhatsApp, non w, prenon w, epi m ap rive rantre an kontak ansanm avèk ou si w ta bezwen m ede w gratwitman. Ankò, non pa m se Rick Claude, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Mèsi anpil.